Sa k ap fèt, manmi? Anfòm, wi. Kòman w santi w? Ah, ou konnen tout bagay anfòm. Kote w pral la w fre konsa? Ah, ou konnen. M pa fè anyen la. M ap fè yon ti sòti. M pral koz yon zanmi la. Atansyon nan lari a sèlman, ou konnen mawon mawon anpil. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri, menm mwen menm m pral sòti la tou. Pa enkyete w. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, menm mwen m pral sòti la tou. Ebyen dakò. Kèt mesye. Pandan m gen ti tan sa la, ban m pase wè Fabie. Kèt mesye, jodi a m p ap pati ak machin non, fò m sòti ak pye. An palan de sa, ban m rele Briana avan pou m konn kote l ye. Darline? Alo Briana, kòman ou ye? Anfòm wi madanm, e ou menm? Mwen byen wi madanm, sa w regle menm? A pitit mwen la wi, m pa fè bri. A, m poze m an solo. Kote w ye la? Bò Kaposòv la m ye wi, m pral kay Faby. Oh, tann mwen non, n a fè wout la ansanm paske se la m prale tou. Ebyen ok madanm, fò w ta fè rapid wi. Ebyen ok, dakò. Dakò. Briana, Darline, gade, Pitit, a pitit ou konnen, move lavi. Tèt chaje, sa regle. Pitit sa k pase, gad jan w vin bèl. Pitit ou konnen. Da, sa k fè tèt ou bèl konsa? Pitit, gras a Manis ki klè je m pitit. Oh, dakò, tèt chaje. Pitit, poukisa ou bezwen nou pral kay bèlsè mwen la? Ou pa menm konn si n ap wè l menm. Wi, se kiyès? Oh, gade, yo kòman nou ye la? Vini la, tande non kay pou nou. Vin chita. Chita non, di m non kòman nou ye medam? Ah, pitit ou konnen. Konsa nou lage m pa janm tande nou nan peyi? Se pa gen tan. Gade. Gad jan l bèl, Faby. Gad jan tifi a vin bèl. Ou konnen pitit, gras Bondye, kòman nou ye menm pale m de nou non. Pitit, nou pa fè anyen. Tèt chaje, nou bèl wi. Merci. Nou pa fè anyen non madanm. Tèt chaje, nou bèl anpil wi, ki mirak? Bliye wi, nou pa vle anyen pou nou bwè, nou pa swaf? Nou swaf wi madanm. Kisa m pou m pot pou nou? Sa w genyen? Epi ok, m ap veye m al chèche. Dakò madanm. Mezanmi Darline, gad jan Faby vin bèl. Pa ti bèl non madanm. M sezi wi mwen menm. Bondye fè paran l te kite pou li. Tito. Tèt chaje. Encore une fois, tu t'es planté, Mustapha. Yon bwason madam. Ah, pitit ou konnen. Youz, mwen m sezi wè w wi. Mwen nou lage m nèt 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 wi, m sezi wi. Konnen pa gen tan pitit. Bonswa medam. Bonswa mesye Minder. Ey cheri m ap fè yon ti soti la. Poukisa bebe? M ap pase ba w wè patnè m yo lòt bò a la. Sa w vle di pa la? M pa gen anyen pou fonksyone. Oh cheri, yèswa m ba w 1000 dola. Pa plen pòch non. Cheri, yèswa m ba w 1000 dola, jodi a w gen kè w retounen vin mande m lajan ankò? Sa yèswa, ou konnen yèswa m te a zanmi m, li gentan pase. Nan bagay sa w fini tout ti lajan ki nan kay la nèt nèt nèt? Yo ap gentan fini li. Ou mèt jis vire m yon dènye fwa. Tèt chaje, men oke. Men eseye jere l wi, paske pa gen kòb ankò. Mèsi. Yon ti bizou pou manmi. Je t'aime papi. Ok, m sòti. Medam, m ap vini. Dakò. Oh, Faby, epa gen yon nèg se ou k ap okipe l, se ou k ap ba l. Cheri, yèswa m ba w 1000 dola, jodi a w gen kè w retounen vin mande m lajan ankò? Talè al tounen nan kò ankò epi pou ba l lajan. Kòman sa? Mwen mwen m gen youn la, machin mwen pa sou kont mwen, kay mwen pa sou kont mwen, anyen m pa sou kont mwen. Se SS m fè pa loud mache. Ale, mwen ziye m cheri. Bout m renmen l. Ou wè nèg sa w wè la? Tenis li sou kont mwen. Machin li sou kont mwen. Menm gaz machin li ap brile, se mwen menm. Lajan pou l mache bwè nan baz ak zanmi l yo, se mwen menm. Mwen ziye m, si m pa ba li, li tou prè pou l kite kay la. E m renmen l, m pa vle l sòti. M oblije. E ou menm Briana, pale m enpe de ou non. Ou wè mwen menm, m avèk Johnny la. Ou nan nèg sa toujou? Li genyen m pran. Li pa genyen m pran. Li renmen m mwen renmen l. Tande Darline. Sa vle di, lanmou enterè pa enterese m. M viv jan nou kapab. Bagay yo dwòl anpil anpil nan peyi a wi mesye. Paske byè sa nap bwè la jodi a la nou jwenn mwen ba nou an la nou gen chans anpil wi. Nou gen chans anpil paske depi yon nèg gen fanm nan men ou bezwen bèl grenn fanm fòk ou ka depanse anpil. Ah, pa fin kwè sa non baz. Ou pa vle byen sa w di a freo? Oh, pa lou pou kwè sa w di a. Mesye, sa fè tris, pawòl pa pou nou, m pral eksplike nou. M gen yon fanm nan men m mesye ki rele Darline. Wè fanm sa? Grèf li sou kont mwen. Machin la boule sou kont mwen. Fò m met gaz nan machin nan. M ap peye kay chak mwa. Menm zanmi l ki malad mesye. Sa fè tris. Pou l al wè zanmi an, se mwen k pou ba l kòb pou l pote pwovizyon pou zanmi an. Ou konn sa k bèl la zanmi m? Ou wè pandan w ap pale a, mwen menm m gen madanm mwen la. M genyen l pran. M pa genyen l rete. E l ban m ti lanmou men de pap padap. San pwoblèm, tèt frèt. Li pa janm nan kont avè m, li pa janm mare mi, li pa janm gen okenn pwoblèm. Se la m pral di w. Menm jan avè m ou ye. Tout nèg gen chans yo. Bon, an men mesye, jan n ap pale a la, se yon bagay kontrè. Bon, ou menm w ap pale bagay pa w, misye ap pale bagay pa l. Bon, mwen menm m gon patnè m ki rele Mendel la, wè misye, misye pa m pa gen kòb sou li. E misye ap fè m, misye toujou fè m konnen se yon fanm li genyen ki ap jere l. Wè mesye. Wè, tout nèg gen chans pa yo mesye, tout nèg gen chans pa yo. Mwen menm, fanm sa se souse l ap souse m, m te ka pi gra. Men se tèlman l ap fè m depanse chak jou menn, m vin pa ka gen yon goud nan pòch mwen. Sa k pi rèd la, Sa k fè m di nou byen sa se chans nou gen an mesye, avan yè m sot touche 20 mil dola nan yon travay. M poko menm pase nan bank pou m depoze kòb la, m annik rive lakay la fanm nan pran tout 100 dola l ban m ladan l mesye. 100 dola! A pou jan w di m nan la, ou gen bagay nan men w. M gen bagay nan men m. M pral wè, paske Don Mamo pa gen anyen nan men l. Wi, wi, m pral wè. Ou menm dèyè sa k ap fèt? Koze wi frè. A ou konnen, pa gen kòb, pa gen kòb. Wi wi. Ebyen ok bòs. Ok bòs. Sa vle silteplè yon remi maten. Ak gen menm mesye, sa n fè menm? N ap fonksyone, n ap vire, kòman n ap bouje an menm tan. Ah, medam. Konnen. Ah, monchè. Nou la, nèg ap bat move lavi menn dè. Ah, m pa ka jan di w sa frè. Fanm sa a souse l ap souse. Ou pa jan di m piti menm. Souse fanm sa ap souse m wi menn. Fanm sa tout bagay li nèt sou kont mwen wi apa. Ah pwoblèm. Ebyen, ebyen mesye sak nan menm nan fini wi mesye. Ah, koze. Ebyen tande nap gen lanmou kap mal pase. Mwen di sa map bwè a la, pwazon fanm nan, mwen pa sou kont. Gaz nan machin, menm telefòn, pyès sa wa sou kont mwen, rad mwen mete rete e wè mwen yo menm. Ay map byen pase la, m pa konn pou nou menm, chanje gou bouch nou, nou ret la mande yo ba fè pye nou bèl bagay sa, wa bagay sa. Se antre nan vil la, nou te Petyonvil, Petyonvil pou nou ret, kòman nou ka jwenn chans nou. Ah mesye, mesye, wè, mesye nou wè sa, bagay m tap di nou, wè reyalite a. Reyalite a atò. Sa ou di a e pa manti non menn, gad misye vin la menn, gad gwosè bwason l gentan met nan baz la menn. Bagay yo di wi, pandan mwen menm m gen yon fanm mesye, se souse l ap souse, gade ti grenn byè m te ka ba nou mesye. Ah misye se yon bòs vre menn, se yon bòs menn. Ebyen yon bagay konsa li ye mesye. Tankou ou menm Briana, kòman w fè viv nan yon relasyon konsa? Yon moun p ap leve lou, l p ap leve lejè, epi w toujou renmen avè l? Ou pa ta renmen tankou m? Ou pa ta renmen gen yon bèl kay, yon bèl machin tankou m? Se vre wi Briana, sa Darline di a se vre wi. Mwen menm, Mendè p ap travay se vre, men mwen Bondye fè m gras, paran m mouri kite enterè pou mwen, m gen lajan pou m fè tèt mwen bèl. Bèl la konte tou cheri. Fò w panse ansanm avèk sa Darline di w la, ou pa ka rete konsa. Ou pa santi w diferan pami nou? Antouka medam, m tande tout sa nou di yo. Nou p ap rete pale plis sou tout bagay sa yo, ebyen n ale non. Ebyen mèsi nou wi medam mwen yo. Dakò madam. Ebyen mèsi nou pou vizit la wi medam. N ap rewè ankò. Pa lage m non. Dakò cheri. Ebyen, ou konn se la m ap fè. M ale wi madanm. Ebyen ok Briana, n al kwaze ankò. Pa gen pwoblèm non cheri. M ale. Ok madanm. Dakò. Brianna pitit, kòman w ye cheri? Ah bèy, ou konnen pitit mwen la. Sa fè lontan wi, sa w gen w tris konsa kòkòt? Ah, m te byen bezwen w la wi. Ebyen men non cheri, nou gen rankontre. Fabian m sòti la mwen a Daline, tout ap ban m konsèy. Sa k di m konsa Bondye fè yo gras, manman yo te mouri kite byen pou yo. Sa k di m konsa se yo k ap rache, yo k ap koupe. M konnen w ka bay konsèy, ban m yon konsèy. Men m pa konn nan ki sijè nou t ap pale. Ah, de afè m sal, m sesi, m sela. Ou konnen pitit. Ebyen, si se mari w ki pa byen okipe w, pale avèk mari w cheri, paske m wè medam yo vrèman fre. M wè w sanble yon ti granmoun. Rele sou tèt ou cheri, paske nan moman an kounya la, ou pa ka mache nenpòt ki jan nan lari an kòkòt. Lòt ti dam nan ou wè k t ap ba w konsèy la, manman l mouri kite anpil byen pou li. Li ka fè sa l vle men ou menm, m pa ba w konsèy kòkòt. Ou pa bon menm cheri. Ebyen oke madanm. Rele sou kò w. Sa pa Johnny? An, Johnny ap mache di li pa gen kòb, l ap fè kouzin mwen pase mizè, epi Johnny chak jou vin nan baz, vin bwè, gad gwosè boutèy Remy Martin nèg yo ap koule, epi Johnny ap di li pa gen kòb. Fò m rele kouzin mwen monchè, fò kouzin mwen ta gen nouvèl sa, Johnny ap fè kouzin mwen pase mizè, l ap di li pa gen kòb, epi Johnny se bwè l ap bwè nan baz, bay. Wi. Kouzin, kòman w ye? Anfòm wi, e ou? Sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen m poze. Bon, depi avan yè m pa tande w non, kòman nou ye? Kòman Johnny ye? Ah, Johnny anfòm wi pitit, ou konnen l pa nan travay. Ah, Johnny pa nan travay? Chak jou w ap mache di Johnny pa nan travay, Johnny pa nan travay, epi Johnny chak jou se vin bwè byè a nèg yo, vin bwè Remy Martin pran plezi l. Ou kite Johnny ap fè w pase mizè, Johnny ap di w li pa gen kòb, epi Johnny ap pran plezi l fè tout bagay. Sa w di m la? Monchè, mwen se nouvèl la m te vle ba w. Men misye nan jijiba la, anpil nèg, se bwè l ap bwè, pran plezi l. Misye, m gen enpresyon misye, se misye k ap achte tout bagay yo nèt wi. Sa w di m la? Ey! Piga se vre. Kouzin, kouzin, ah mwen e kouzin mwen ye, m pa ta vle w pase mizè, rele sou kò w. Tcheke misye, pale a misye. Mwen e nouvèl la m te vle ba w m ale. Ebyen m pral rele l. Wi ou mèt rele l paske nan jijiba m sot wè l la. Bon e nouvèl la m te vle ba ou. Bon m ale. Ebyen mèsi anpil wi kouzin. Dakò kouzin. Dakò. An, se bagay sa Johnny ap pede fè m, li nan baz la bwè avèk zanmi epi mwen menm m la, m pral rele l pou m kase bet nan men l. Ha, mesye, mesye, nou wè, nou wè bagay la? Bagay konsa yo ye menm bagay. Bagay se konsa yo ye. Yo, yo, yo. Wi, alo cheri. Hey Johnny. Sa k ap fèt cheri? M pa ki afè cheri sa? Ah, sa w gen la manmi? Sa w m gen? Wè m ap kriye? Bon maten an ou pa t gen okenn pwoblèm avè m kounye a la ou gentan ap fè pale anpil. M pa nan afè maten m pa t gen okenn pwoblèm. Sa w ap di m la? Ou nan baz avèk zanmi, w ap bwè avèk zanmi epi mwen menm la m pa ka manje, m pa ka bwè? M pa nan bagay sa mwen menm, m pa ka fè vi sa. M pa nan afè sa k ap fèt cheri, afè cheri a fini jodi a. Ah manmi, sa w gen la? M pa nan afè cheri ansanm avè w. Fèk maten an nou te byen pwòp, nou pa t nan pale anpil kounye a w ap vin pale anpil. Ki afè pale anpil sa? Sa w gen la? W ap esplike m ou pa gen kòb, mwen m ap reziye m ap byen viv ansanm avè w, epi nan baz avèk zanmi w ap pran mwen m pa gen anyen. Ah kiyès ki gentan vin ba w tripotay sa la cheri? M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Pa okipe moun k ap pale cheri, ou konn se pou ou m ye, poukisa w ap fè pale anpil sa la cheri? Mwen fini ansanm avè w mwen di w. Ah e pa vre cheri. Ebyen m ap vini, m ap vini. M fin ansanm avè w. M ap tann ou lakay la. Ah manmi m ap vini pa fè sa. Pandan l nan baz, l ap bwè avèk zanmi l, mwen m pa ka manje m pa ka bwè, m ap pase mizè ansanm avè l, li pa janm konprann sa. M ap tann lè l vin la, m ap met tout bagay li deyò la. M fin ansanm avè l mwen menm. Ah mesye m gon ijans la madanm mwen sot rele m la m pap ka rete non. Ah. Pou jan m tande l t ap pale avè w kanal pral bat ou non. Ah ou konnen pa ka gen anyen zanmi. Sa va pa. Mesye m chaje. Ba enterè. Konsa w kraze baz. Sa te ka travay mesye mesye. Ah monchè mesye konsa nou kraze. Ebyen mesye. N ale. M ap mete l deyò nèt paske mwen m pa ka nan griyen dan ansanm avè nèg sa. Nan griyen dan mwen menm. M ap fout misye deyò menm paske mwen m pa ka nan pase mizè ansanm avè l. M pral fout li deyò, m pa nan griyen dan mwen menm. M ap met misye deyò paske m pral gade anndan m wè si pa gen lòt rad. Bagay sa la, li chaje ak fanm epi m ap pase mizè. Mwen m pa ka pase mizè, li fè m pase twòp mizè mwen menm. M pa ka nan bagay sa. Kèt mesye pou jan mwen menm avèk madanm mwen nap byen viv la nap byen pase la pou moun ap bal tripotay kounya vin fèl nan kont avèm ap pale anpil bon malgre m pa gen lajan m pa gen li asepte pranm bon sil kitem la ki lòt fanm m pral jwenn ki pral pranm la oh. Mister Magic Voice, yeah.